Bonswa, byenveni sou chanèl Bèna King nan. Jodi a se yon plezi pou m ka vini avèk bèl ti videyo sa pou ou. Kòman pou ka mete bouton abòne nan yon videyo. Avan mwen kòmanse, pa bliye si w renmen ide a, se bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou pa rate okenn videyo m ap lage. Se pati, pou ka fè sa w prale nan yon aplikasyon yo rele KineMaster. M ap kite link lan nan videyo a pou nou, pou nou ka telechaje l nan deskripsyon an. Ok, men aplikasyon an, men li. Nou klike sou li. Nou wè mwen t ap fè yon videyo deja, m ap retounen l pou m ka pi byen montre nou li. Ok, n ap antre ladan l. Ok, mwen antre ladan l la. M ap fè yon ti pasyante. M ap fè yon ti pasyante toujou. Ok, nou wè kote ti plis la ye a, nou wè l an wouj, n ap klike sou li. E n ap make, n ap peze kote yo make pwojè vid la. Nou wè l? Pwojè vid, n ap klike sou li. Ok. Lè nou fin klike sou pwojè vid la la, nou wè yo te montre nou kote pou nou al chwazi yon videyo. Nou prale la. E pou fini, nou pral tcheke yon videyo pou nou mete. Ok. Kounye a la, nou pral pran videyo a la. M ap pran videyo sa. Kounye a, w ap peze V a. Lè w fin peze V a, kounye a la w ap retounen. W ap avanse l avè dwèt ou konsa. Ok. Kounye a la mwen pral dèyè videyo bouton s'abonner a. Mwen pral montre nou li. Mwen retire son an pou l pa ban m pwoblèm. Ok. Kounye a la mwen pral dèyè bouton s'abonner a pou nou ka wè, men li. M ap prale la nan kouch. Nan kouch nou prale nan medya. Medya. Kounye a la nou pral chwazi l. Ok, nou wè l, men li. Men li. Ok, mwen klike sou li la. N ap klike sou li. N ap chwazi l la. Kounye a la n ap moute. N ap peze sou li ankò. N ap moute. Ok, n ap agrandi ekran la. Men li, ok, n ap agrandi ekran. Ok. Kounye a la n ap peze V a. N ap peze V a. Epi kou fini n ap peze l ankò. Wi, n ap peze ekran. Oubyen nou ka peze anba la kote ti bagay vè a ye a. Kounye a la, n ap pral moute. Ok. Nou wè kote yo make chroma key la, men li, chroma key. Lè nou peze sa, se pou nou ka retire fon vè a nou wè a. Ok. M ap peze chroma key la, epi m ap aktive sa anlè a, men li. M ap aktive l. Lè nou wè m fin aktive l la, nou wè l tou parèt an nwa. Nou wè koulè a tou ale. Nou wè, kounye a la m ap peze V a. Kounye a la m ap pral play videyo a pou nou wè. Ok. Nou wè m play videyo a, nou pral wè kote bouton an pral moute a. Men li, nou wè, men li moute la. Nou wè. Nou wè. Pa bliye si w te renmen videyo a, ban nou yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou pa rate okenn videyo n ap lage. Kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a. Bye bye tout moun, m ap retwouve nou nan yon lòt videyo.